Nan videyo jodi a, nou pral aprann fè diferans ant tempo avèk rit. Sa nou rele le rythme an fransè. Le pli souvan, moun yo fè konfizyon ant tempo ak rit. Lè yo bezwen chanje rit mizik la, yo di chanje tempo a. On moun ki mizisyen pwofesyonèl, yon mizisyen ki konn sa l ap fè, lè w di l chanje tempo a, swa l ale pi lan, swa l ale pi rapid. Yon fason pou nou di w, tempo mizik se sa ki gen rapò avèk vitès ou dimwens rapidite nan mizik la. Tempo mizik, yo kontwole li ak yon aparèy yo rele metwonòm. Tout sa k gen rapò a metwonòm, a vitès, se tempo. Depi nou pale de tempo, nou wè se metwonòm vitès. Tandiske rit se sa ki gen rapò a stil mizik. Pa egzanp, nou gen konpa, salsa, samba, reggae, ensidswit. Jan nou di w la, pou ou menm ki konn fè konfizyon sa a ant tempo a rit, tempo se sa ki gen rapò a vitès mizik la, si m ap jwe l lan, si m ap jwe l rapid. Rit, se tout sa ki gen rapò a stil mizik. Gen salsa, gen samba, ensidswit. Pa egzanp, nou menm ann Ayiti, kòm rit mizik nou genyen, nou gen konpa, nou gen sanba, nou gen nago, nou gen yanvalou, nou gen petwo, ensidswit. Sa se diferans ki genyen antre tempo avèk rit. Mwen panse leson jodi a te ede w. Pou w kapab ankouraje nou, pa bliye abòne a chanèl la, ti klòch de notifikasyon an, klike sou li pou w kapab gen nouvo videyo n ap poste yo, epi kite yon like pou nou, toujou kòmante e pataje chanèl la, fè moun konnen l, paske Meloditation Z se chanèl pa w. Mèsi pou yon lòt leson.